Migrasyon Sendomeng te konn fè Ayisyen yo, se yo y ap fè Dominiken, Dominikèn yo an Potoriko. Gen anpil depòtasyon y ap fè la, pifò depòtasyon an se Dominiken y ap voye nan peyi yo. Dominiken ki ansent yo pa ka al lopital, yo pa ka fè pitit nan zòn nan peyi Potoriko, imigrasyon tèlman ap bay pwoblèm nan peyi sa se yon bagay apa. An men jan nou wè ke yo t ap depòte Ayisyen tou ansent, Ayisyen ak timoun piti, Granmoun, timoun pa epanye nan Sendomeng, men se Ayisyen, an men se konsa tou Potoriko, yo ap remèt yo kou a, yo ap remèt sa yo te konn fè Ayisyen yo. Se kriye, yo anpil ap plenyen la nan pye Prezidan Abinader, Abinader ap di yo vin lakay yo, malgre nou konnen ke yo menm si yo vin lakay yo, y ap pi byen viv ke nou. Nou menm lè n al lakay nou, n ap pase mizè, nou pa gen bon lopital, nou pa gen bon sekirite, nou pa gen bon manje pou nou manje, nou pa gen okenn bagay pou nou byen viv nan peyi Ayiti. Yo menm si yo vin lakay yo, omwen ke y ap byen viv, yo p ap pase mizè ke jan y ap pase mizè nan Potoriko nan moman n ap pale la. Men se konsa jan m ap di w la la, gen anpil moun ki bezwen al lopital, anpil dominiken ki bezwen al lopital, yo pa ka ale, ajan ap antre pran yo lakay yo, e sa ki yo poko ka antre pran yo lakay yo, si yo bezwen lari, yo pa ka soti nan lari paske pifò dominiken k ap viv nan Potoriko ilegal. N ap raple w ke Potoriko se yon peyi ki sou kont Etazini, paske tout sa Etazini di se sa. Jan nou wè Etazini cho nan moman an la, se konsa Potoriko cho tou ap depòte kèlkeswa nasyon ki ilegal nan Potoriko. Men pi fasil, pi fò nasyon ki ilegal nan Potoriko se Dominiken. Rezon ki koz Dominiken, paske Potoriko tou pre Sendomeng. Pa gen anpil tan la, nèg ki pran yon ti bato, yon ti kannòt sou lanmè a la trap de yo rive ilegal nan Potoriko. Se sa k fè gen anpil, anpil, anpil Dominiken pa pakèt al viv Potoriko paske lajan yo se dola, yo fè plis lajan lè yo nan Potoriko ke lè yo Sendomeng. Antoulèka, ou menm ki bezwen plis enfòmasyon de sa k ap pase. Bon nouvèl ki gen ankò, nan moman n ap pale la gen anpil bon nouvèl k ap pase nan peyi, nan mond la. Etazini, an men gen anpil anplwaye ki rete lakay yo, yo pa al travay Etazini, e mèt travay yo di Donald Trump pa sipoze kite ajan sekirite, ajan ice, ajan de lòd yo antre pran moun nan travay. An men Donald Trump soti yon nòt li di pou okenn ajan k ap ranmase moun, okenn ajan imigrasyon pa antre nan otèl, nan moun k ap travay nan jaden, nan moun ki nan faktori, anpil lòt kote nan gran travay anpleyad poko yo antre pran moun jan yo te kòmanse antre pran moun. N ap raple w malgre gen manifestasyon tout kote nan Etazini ap kraze machin, ap kraze bloke wout, boule anpil bagay, yo toujou ap fè depòtasyon, yo toujou ap fè depòtasyon menm jan yo te kòmanse fè l la. Yo pa janm kanpe nan depòtasyon an, men sèl bagay ki genyen la a, yo di poukò, jan yo te konn ap antre pran moun nan travay, kanpe moun nan travay, poukò yo fè sa ankò. Si yo kontre avèk moun nan nan lari, yo dwe pran n. Men, antre nan travay pran moun nan, poukò yo janm fè yon bagay konsa, paske yo bezwen moun yo. Malgre y ap depòte moun yo, men yo toujou bezwen moun yo. An nou raple w ankò, kisa ki sot pase nan moman an la a. Nou tèlman devèn gade sa ki rive nou. Y ap fè manifestasyon, tout nasyon ap fè manifestasyon Ozetazini, pa gen okenn Ayisyen ki antre. An men yon blan pa wè okenn Ayisyen, li pran drapo Ayisyen li mete sou do l, gade, gade. Sa nou panse de videyo sa menm? Di m sa nou panse. Okenn Ayisyen pa nan manifestasyon an non, nou konnen Ayisyen pa lakay yo, yo poze yo. Y ap fè manifestasyon pou imigran vre, men Ayisyen yo pa pale paske Ayisyen yo poze, Ayisyen deja pa gen chans deja. Gade sa blan an fè nou, hein? Kisa blan sa te vle di menm? Eske se wè blan pa vle wè nou oubyen se wè l pa wè okenn Ayisyen li jis pote drapo a pou nou pou l fè nou fyè ke drapo Ayisyen an fyè? Di m sa nou panse nan kòmantè. Eske se yon bon bagay blan an fè oubyen se yon mal bagay li fè pou Ayisyen? These border walls have got to go! Sanctuary for all! But it also requires that we come out here and we mobilize and we organize and we educate each other on the struggles that are happening. I promise you, it might look really confusing when Trump is out here with his executive orders. We need to cut through that noise.